maman l, c'est ça, c'était la pandémie. J'étais supposée me marier, moi, le 26 septembre, donc ça a été annulé. Pendant environ un mois et demi, 2 mois, je dormais à la résidence. J'avais mon matelas en dessous du bureau. Les services de garde et les écoles fermaient. On avait eu le choix de fermer ou d'ouvrir. C'était automatique. Dans la tête, c'était on ouvre. On a appelé tous nos parents pour leur dire on est là si vous avez besoin de nous. En faisant chez mes parents, dans le milieu où j'ai grandi. Donc, la chose qui m'a fait le plus peur, c'est vraiment mon père et ma mère. Ça m'a jamais croisé l'esprit. Frè, m toujou konn ap di w mwen avè w e jwe m konn ap jwe. Men sèt fwa si m resi rive nan tou mwen, m pa ka ba w ankò. Kòman sa? Ou toujou nan pòt esplike m. Pale avè m, sa fò. Sa Katiana fè w? Goubens, Katiana rive nan yon faz il faut jeter. Sa se dènye faz la. Katiana pa poko gad ak je Mamout, franchman, ou renmen menm si Mamout. Kòman sa? Sa ou ki mete m nan pal mwen sou. Se Katiana pou sa se ou ki lakoz. Kilè mwen t lakoz la? Oh. Ebyen ou menm ak Katiana sa vle di se de pè zo byen monte nou ye. Ou te gen sa pou te di mwen? Si tout sa pase, Katiana mete nou nan move eta la, nou bezwen pran Katiana. Sa l prezante a, sa l reprezante a se imaj nou. Mwen pa pran sa ankò, ok? Sa se frustran sa. M pa ka rele w pou m pale w de pitit fi w pou se konsa w ap pale. Sa se trè immature. Je ne veux pas d'amour. Non, m pa ka tann sa de ou, franchman. On timoun rive a ton imaj, yo pa janm di yo Katiana sanble avè w. Monchè, pa vin anmède m tande. Wi, à mon image, c'est normal paske se ti nyès mwen li ye, li sanble avè m. Sa pa gen rapò. Men pou sa jèn fanm sa ap regle bò isi a la, m poko ka parèt nan talon pye Katiana. Non. Tout sa m t ap fè yo se kaka m t ap fè, se jwe m t ap jwe. Non, Katiana lage a 200 000 alè nan zòn nan. Se pa sa yo pral di. Sa Katiana. Kòman w fè si lè sa pa bon e lè sa w reve? Gade monchè, banm tèt mwen tande pou sa pou ou. Ebyen Roubens ou wè sa cheri wap oblije tandem wi. Wap oblije tandem paske kalbas vide sa anndan nou lè w 20 jen sa cheri li pap ka ret anndan lakay mwen non. Li sèmante sou vim li pap ka ret lakay mwen mas non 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 pran twòp. Adje, tande Ziggy kap pale la mesye. Ou tankou mal fouye, yon paswa 100 lans, yon ti gode mayi, wap vin pale ti moun nan mal, wap trete l de kalbas vide. Mesye, lavi sa. Oh e pa vre Roubens non e pa vre m pral sal bon sou w Ah. E pa vre ti zwazo 100 pay ti chenèt 100 dan ti kivèt bokit pise deyò kabann matant ou pa ka pale avè m m konnen depi lontan w rayi m enhen. Bonsoir. Bonsoir. Machè, atire kò tout fanm la tande. Mazoge anba nou ti doktè a. Ebyen dòk la pat chache byen ki maladi m te fè. Bonsoir, bonsoir. Li pat chache byen. Ebyen cheri m pral pote ti palavo nan. Bonjour, bonjour, bonjour Patrick. Bonjour, bonjour Facebook. Mezanmi sa fè lontan, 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 lontan kòmsi m pa fè yon ti live. So, maten an m vin fè yon ti tèt live la. M vin fè yon ti tèt live la. So, m mande nou pataje live la, pataje live la. Poukisa m vin fè yon live maten an? M pa konnen non poukisa m vin fè live la mezanmi. So. Hi Gérard. Ah mezanmi m pa met soutyen vre non. Ah, tout ceci. Paske m kòmanse about avèw kounya fucking papaw la. Oh Tati ki zen papam sa Jan papam pale w mal Tati ou pa menm santi sa. Ah map gade Ziggy nan televizyon. Bonjour mes amis, bonjour share live lan, share live lan. So maten an vin fon ti live la, poukisa? So, je m'ennuie, je m'ennuie de vous, je m'ennuie de moi-même. Paske, like, tankou tout moun te konnen, mwen t al Ayiti. Mwen t al Ayiti pou m te fè yon semèn, 2 semèn. So, je suis resté quasiment un mois. Donk, mwen retounen Montréal. So, merci Gero. Mwen retounen Montréal, so mwen nan spesyal konfinman de 14 jou. 14 jou kote ke m pa ka sòti, m pa ka fè anyen. So, mwen oblije rete. E l di m cheri ou toujou pran san doulè. Ou pa di de pawòl ke tout sa w ap di se chay, chay, chay. Si tout sa w ap di sa, ou pa t ap kwè non. So, oh, this was really Donk, mezanmi, mwen sot Ayiti, yo mete m nan spesyal konfinman. Okontrè, yo ban m yon fèy la pou m etidye pandan m nan konfinman. So, m poko kòmanse etidye la leson non, byensi. Donk, Marie Flore chérie, ou te mèt te griyen l cheri, m pa t ap eya. Men Marie Flore, oh oh. Non cheri. Gade yon kò Marie Flore. Atò w ta pran kò sa w ta vin gaspiye l son bòbòt Marie Flore. Hein? Gade yon, gade yon kò. Gade yon table kò. Hein Marie Flore. Ou ta vin gaspiye sa son bòbòt cheri, ou ta pri bòbòt. Hein Marie Flore. Hein? Non cheri. Pa gen gaspiyaj la. Pa gen gaspiyaj la. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Ok Marie Flore. Pa gaspiye l cheri. Si w bezwen al bay yon jòf bòbòt cheri chache yon lòt moun pou bay li. Pa gen kaka konsa. Ok. Pa gen bagay konsa. Donk, tout ceci pour dire que m vin fè yon ti tèt live la. Vant lan la cheri, vant lan an langichat. M vin fè yon ti live la, yon ti live trè senp, m pa vin pou m rete non plis. M pa vin rete. Premyèman, kòmsi si yon moun ap chache m nan vil lan ou wè w pa wè m, pa panse kòmsi se depeyize yo depeyize m oubyen cheri yo, kòman yo di sa, swa se depeyize yo depeyize m, yo depòte m. Non, je suis là à Montréal, ok, Montréal, Montréal City. But le problème qui se pose, c'est que mwen pa ka sòti, paske vu ke mwen te vwayaje, nòmalman, fò m respekte prensip lan, yo mande fò m rete 14 jou à l'intérieur, san m pa sòti. Donk, m pa ka sòti, m pa ka fè anyen, m pa ka gouye, m pa ka fè anyen. So, menm yon manje kòmsi m ta sipoze manje kòmsi, like, m oblije respekte lòd lan. Donk, sa k rive maten an, se ke mwen vin anonse moun Montréal mwen yo, by the way, pandan m anndan an. So, fò m ap fè tèt mwen travay. M ap fè tèt mwen travay, se ke, èske m ka fè tout tan sa anndan, m pa fè anyen, m pa sòti, m pa bagay, non. Donk, j'ai pensé à quelque chose. M konnen ti mesye Montréal yo gen pwoblèm bann, yo gen pwoblèm andirans, yo gen pwoblèm, tout sòt de pwoblèm. Donk, de ce fait, m di pandan 14 jou m lan, si m ka konte konbyen grenn sòs pwa m gen la, m ap gen sifizaman pou 14 jou lan. Donk, ou menm ki nan Montréal, jèn gason, jèn fi tou, paske dèfwa tou pitit mari w gen dwa, li gen dwa wont vin pran l nan men zigi, bagay sa ou konprann. Ou gen dwa pase nan nimewo telefòn mwen, ou rele m cheri, ou di m, bon ti tèt sòs pwa, e sòs pwa sa nou ka remake, gade l pou wè, sa se bon an. Sa se bon an, e pa sa k mawon an. Sa k mawon an pa bon, sa lòt moun y ap vann nan pa bon cheri, se pa m nan k bon, sa se nwè lan. Tank li pi nwè, tank li pi konsantre, tank li pi bon. Donk sòs pwa sa cheri, se sòs pwa Ziggy ap vann, li rele leve sou mwen mesye. Ou konprann? Donk ou menm ki jèn fi, ou menm ki bouzen tou menm jan avè m, ou konprann? Ou gon vakabon k ap tonbe leve e sitou, E sitou li kòmanse fè frèt. Sitou nèj kòmanse ap tonbe. Ou konprann, mesye yo toujou gen tout pretèks, oh m fatige, oh m si, m sa. Ok, donk evite bonjou pwèl, evite de plede sekwe, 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 choz ke j'ai connu. Mezanmi, pa site non moun non. Leve de men m anlè, m pa site non moun non. Donk, gen sòs pwa ki disponib. Donk, n ap jis rele m nan 514 619 98 09. 514 619 98 09. Ou menm ki nan Montréal lan, m ap met nimewo an trè byento. M pral remete sòs pwa yo sou paj lan. Ou menm ki Montréal ki bezwen sòs pwa cheri, rele Ziggy cheri vin pran sòs pwa. Ou konprann? Ou menm ki ou gen dwa gen ou pa gen moun tou. Ou bezwen sòs pwa men ou pa gen moun kòmsi pou itilize l, pou kòmsi pou fè sòs pwa travay. Ou konprann? Donk ou gen dwa pase, ou gen dwa pase, rele Ziggy, di Ziggy, èske silvouplè, èske m ka eseye yon sòs pwa sou mwen? Donk, onètman, mennaj mwen jalou se vre, but sa va yon reyèl plezi pou mwen kòmsi pou m ba w eseye sòs pwa. Ou konprann? Donk nou gen sòs pwa, ti mesye, sispann manje diri nou blanch. Melanje diri nwa sòs pwa, sispann fè medam yo pale nou mal, paske medam Montréal yo pale mal, paske le poukwa, paske majorite medam Montréal yo cheri, se Cléane yo ye, Olivia, Idamante, perte de temps, yap travay di, yap fè double pou yo okipe vakabon, pandan se tan lè vakabon rive sou po vant yo cheri pa remèt anyen. Donk ti mesye, solisyon nou, Pwoblèm nou fini. Ziggy solisyon gen solisyon pou nou. Donk, men ni. Dayè son fim ye cheri m pa ka sèvi avè l, m pa ka itilize l. Donk sa n ap fè, n ap rele m nan 514 619 98 09 pou nou pase vin pran ti tèt sòs pwa. Ok? Donk, sòs pwa yo disponib. Si toutfwa ou pa konn kijan pou itilize l, sa fè m le plezi pou m itilize premye avè w. Dayè m gen yon echantiyon ki disponib, m ka itilize premye ansanm avè w pou m mete l pou ou, pou m ret tann li di pou tout bagay. Apre sa kòmsi ou eseye l pou w wè efè a. Donk si w wè l bon, kounye a ou ka achte. Si toutfwa l pa bon, ou ka kite l. Ou konprann? Lajan ranbouse. Donk, ou ka, ou si w pa vle tou, m ka jis ba w eksplikasyon an kòman pou itilize l. Nòmalman, kòman yo itilize sòs pwa a. Sòs pwa a, si w gen randevou avèk ti mamoun, ou gen randevou avèk ti mamoun, donk 30 a 40 minit avan w al nan relasyon avèk ti mamoun, ou lave tèt peni ou, ou byen epise tèt peni an. Donk, pou moun ki pa konprann sa ki yon peni, yon peni se yon tèt zozo. Donk, ou byen epise tèt peni an, epi ou mete l o repo. Donk, 30 a 40 minit cheri, lè tèt peni an byen epise, ou mete l o repo, kounye a ou konnen ti mamoun pral vini. Li enpòtan avan ou antre nan relasyon seksyèl avèk ti mamoun, ou al lave peni ou, rense li avèk savon, men 30 a 40 minit kòmsi tout efè a gentan antre nan selil, nan selil nèvez tèt peni an. Poukisa li enpòtan fòk ou rense tèt peni an oubyen tèt zozo an an kreyòl? Paske pa bliye, sòs pwa a li gen yon gou dezagreyab, li gen yon gou amè. 1, dezyèmman tou, ti mamoun gen dwa alèji avèk sòs pwa. Donk, sitou si w pral fè bagay san kapòt. M konnen nou menm majorite moun sa yo bèt a kòn yo, yo renmen pran zozo tou kale kòmsi san kapòt. Donk, li enpòtan, ti mamoun gen dwa fè alèji avèk pwodui ki nan sòs pwa. Donk, pou evite iritasyon vajinal, pou evite enfeksyon, pou evite tout sòt de bagay, brûlure, gratèl, tout jan lafè. Donk, li enpòtan avan w al taye ti mamoun, ou rense tèt peni an. Dezyèmman tou, si ti mamoun anvi ba w on lalipòp, oubyen ti mamoun anvi kòmsi ba w on zonyon, pou gou sòs pwa kòmsi pa ret nan bouch li. Epi tou pou ti mamoun pa konn zen, ou konprann? Paske depi w fin mete 30 a 45 minit alavans, tout efè a ap gentan antre. Donk menm si w rense l, sa pa vle di cheri ke w ap pèdi pwodui an. Ok? Donk jodi an, pou vous dire que Mwen fèmen anndan yon kay, mwen pou kont mwen, m pa gen moun pou m rele agoch, m pa gen moun pou m rele adwat, m pa gen moun pou m fè anyen, m just like pou kont mwen, e m se yon moun tou ki respekte tèt mwen paske mennaj mwen an Ayiti, donk m pa fè anyen. Men, pa egzanp, kòmsi si yon moun ou vin achte sòs pwa, ou bezwen eseye l, ou bezwen konn efikasite sòs pwa. Donk, moi je me donne le plaisir, mari m ban m otorizasyon sa, kòmsi pou m ka bay moun yo eseye sòs pwa sou mwen. Donk, sa se pa yon peche li ye, ou konprann? Donk, ou gen dwa rele, ou konprann, ou rele, ou di, ou bezwen eseye yon sòs pwa. Donk, pou rele pou eseye sòs pwa, ou konprann? Donk, w ap konpoze nimewo sa. Donk, nimewo a se yon nimewo ki senp li ye. Donk, nimewo an se 514 619 98 09. Pa rele m kounye a paske mwen live, ou konprann? Donk, petèt ke ou ka rele aprè live lan. Donk, 514 619 98 09, se yon nimewo WhatsApp ki disponib. Yon nimewo ki disponib, ou ka annik jis rele, epi w ap jwenn Ziggy Solution k ap reponn ou, ki pral reponn avèk solisyon pwoblèm ou an. Donk, ti mesye, mwen konnen fredi an rèd deyò an. Gen anpil nan mesye yo k ap di yo p ap rele Ziggy. Y ap pè rele Ziggy paske yo konnen si y al rele masisi a nan telefòn oubyen voye yon mesaj tèks pou mwen, m pral avili yo. Je suis pas du genre. Mwen pa gen talan avili moun. Dezyèmman, yon piblisite du genre, se de piblisite ki koute trè chè. Donk, faudrait ke moun nan ta peye m trè chè pou m ta fè yon piblisite pou li, pou m al pibliye nimewo telefòn li. Se pa mon genre. Donk, alò, sa ki enpòtan, w ap rele Ziggy nan 514 619 98 09, w ap di ou rele se pou w pran yon sòs pwa, e sa fè m plezi, sa fè m plezi pou mwen ba ou sòs pwa pa w la. E dezyèmman, Ap rele lapolis pou yo. Rele lapolis pou yo. Ap rele lapolis pou yo. Rele la. Wouyy, rele lapolis pou yo, sa se te kanaval talon kikit Ziggy an. Ooh, banm fon ti mete l. Ooh, Ziggy. Bref, donk, ankò yn fwa, ankò yn fwa, mezanmi, se pa t on cho bòbòt li ye, moun gen ta ap di konsa, oh bòbòt mwen se si, bòbòt mwen se la. Se pa t on cho bòbòt li te ye, se jis enfòmasyon n ap pale de sòs pwa, ok? Donk, jan m di an, si ou bezwen plis enfòmasyon, plis detay pou sòs pwa, w ap rele m, oubyen w ap pase lakay mwen pou vin pran ti tèt sòs pwa la. Gon bagay tou, mesye Ayiti yo t ap mande, mesye Monreyal yo t ap mande m, ou menm ki gen ti zozo, ou menm ki gen on zozo ki pa itil anyen, ou menm ki gen on ti bagay, on ti malpwòpte cheri, Ziggy gen solisyon an. Matant mwen ki banm ti komès sa, matant mwen di m vann li pou li cheri, paske li bezwen kòb la pou desanm, pou l achte ti bagay li. Donk mezanmi, yo ban m on komès la, ti komès la twòp pou mwen, m pa konn sa li ye. Yo di m sa li bon pou ti mesye ki gen ti zozo. M pa konn kòman m pral vann bagay sa cheri. Sa se grès kakawo. Ooh, grès kakawo a santi plumen. Grès kakawo. Sa se bon grès kakawo an. Oh, apa fanm nan. Ah, ah, men grès kakawo a fon tounen yon ansyen bagay. Men ni mezanmi, grès kakawo. Grès kakawo a santi, li santi fè bagay. Li mete l nan frijidè, genlè pa bon pou frijidè mezanmi. Men m wè l gaye nan men m wi. Hehey! M pè zen sa. Genlè m kite grès kakawo a deyò cheri. Mwen m pa konnen pitit, mete grès kakawo nan frijidè. Wouyy, grès kakawo a santi fè bagay. Donk mezanmi nou gen grès kakawo an, nou gen ni fason ki pi bon an, a leta brut. Mwen menm, kòm mwen pa gen, kòm mwen, yo di grès kakawo an mete li nan gigit ou cheri pou ka fè gigit ou long. Mwen menm kòm mwen pa gen gigit, m ta renmen kòmsi ponyèt mwen long. The number is 514-619-9809. So you can call me at this number. But after the live, because presently my phone is out of service, I just put it out of service and set to avoid people calling me during I'm doing my fucking live. So, but I'll put the number after the live. The number is 514-619-9809. So here we have the grès cacao. The grès cacao is for allonger the zozo. The zozo, you know, guys, what is zozo mean. And this is the grès cacao. Edison chéri, I can't, m pa ka prive w. Si w bezwen ekri m right sou Messenger oubyen sou WhatsApp mwen. WhatsApp mwen m fèk bay nimewo an la. Se +1 +1 514 514 619 98 09. Donk, mwen gen grès kakao an a leta brit. Donk, sa vle di se sa ki pi bon an. A leta brit. Bon, m te mete l nan frijidè, m panse pou l te ka, paske lefè ke li te rete nan malèt mwen, m te wè l te vin mou. Mete l nan frijidè pou l te ka andursi. Men à ce que je remarque, mwen wè l vin fè yon pakèt boul la. Men grès kakao an pitit, men ni. Ou pran sesi sela, ou pran pitit epi ou kòmanse grese. Ou grese. Ou grese l. Ou konprann? Wè, tank w ap grese cheri epi w ap rale l monte. Ou konprann? Mwen menm, vi ke mwen menm se ponyèt mwen m genyen, se jis li m genyen ke m ka use grès kakao, m ap fè ponyèt mwen long. Donk, chak maten lè w leve pitit, ou pran grès kakao a pitit, ou kòmanse grese. Ou konprann? Ti zozo pa alamòd ankò. Tout moun ap rejte ti zozo, excusez-moi l'expression, excusez-moi langage vulgaire. Mezanmi, tatouaj, oh, mezanmi, oh. Oh my God, koka mari m te ban mwen an. Mezanmi, sa Ziggy ap remèt la? Gad yon Ziggy, mezanmi, k ap gaspiye. Oh. Oh, gad yon Ziggy k ap gaspiye. Gad yon gran fanm. Oh, ala Ziggy cute. Oh, ala cute. Ziggy pran po tou, an. Oh wow. Oh wow. Oh wow. Donk se sa. Grès kakao an li disponib, mezanmi, pou moun ki bezwen alonje zozo yo. Ou wè sa m di w lan? E de pli, grès kakao li pa, yo pa itilize sèlman a sèt fen, jis kòm pou alonje zozo. Wi, li trè enpòtan, sitou pou mesye ti zozo yo. Donk, ou gen tout kit lan ki konpri. Ou gen grès kakao, ou gen sòs pwa, ou gen bandil, ou konprann, la pitit mwen, ivè ou garanti. Donk, ou achte yon ti grès kakao, ou met yon ti pwa sou la pèsòn, paske pitit mwen, ou pa ka, yon bouzen ap manje lajan w cheri pou pa ka, lè w al bay li, w al manje bouzen an cheri pou pa remèt anyen. Donk, Ziggy vin ak solisyon pou ou, sòs pwa disponib. Grès kakao an disponib pou mete. Wè, bon wè, si nou kwè m manti gade. Wè, men ponyèt mwen t ap pase grès kakao a, wè. Wè l gentan pi long ke lòt lan. Si n kwè m manti gade, wè. Men m leve de men m anlè. Si yon moun panse se manti m ap bay, men li, wè li. Men ponyèt m t ap pase grès kakao a, wè, li gentan vin pi long. Donk se de menm ke ou pran grès kakao sa cheri, ou pase l nan zozo cheri, 1, 2, pap padap cheri, lè w gade ou vin gen yon anakonda, ou vin gen yon peye pote. Ou konprann? Donk, mezanmi, m pa gen anpil, yon vye ti kal li ye, m pa menm konn kijan m pral repati li, kijan m pral depati al. Paske m wè grès kakao on jan melanje, melanje nan men m. M pa konn si se konsa Tati t ap ban mwen l, but anyway, Tati, thank you. So, ban m travay pou m fè cheri, pou m repati grès kakao pou gason. Donk, m panse ke jan m gen grès kakao a la, jan m pral vann li, se Se kliyan ap vini pou m mete l pou ou paske m pa gon kantite vrèman kòmsi m pral di pral vann pa kiyè, pa ti sachè. Je sais pas, je sais pas. Se petèt à l'usage. Donk kliyan ap vini, w ap vini epi m ap mete l pou ou. Pa egzanp, si w vle mete l 3 fwa pa jou, 3 fwa pa jou, w ap vin frape pòt mwen la. Imajine w, je suis en quarantaine pendant 14 jours, m p ap sòti, m pa gen anyen, m pa gen anyen m ap fè, m pa gen anyen m ap met nan bouch mwen, m pa gen anyen m ap met nan kò m non plis. Donk, se ap yon plezi pou mwen. Dayè, avantaj ki genyen se ke m p ap chaje pou sèvis sa. Ou wè sa m di w lan? Paske w ap jis peye frè grès kakawo an, epi m ap mete l pou ou. Pou medam yo, pou ti medam sesi sela yo, nou wè de ki medam m ap pale, de medam kòmsi ki bezwen fè sesi sela yo tou yon ti jan alonje. Grès kakawo a trè bon. Men se si ke mwen menm antanke yon moun ki respekte tèt mwen, kòmsi manman m pa vle m fè jan daktivite sa yo, donk petèt ke m gen dwa pa ka mete l pou bèt a pwen an. Donk bèt a pwen an, m ap ba ou grès kakawo an, ou menm w ap vini, w ap chita, ou mete afè w, ou alonje afè w, ou fè tout afè w, aprè sa w ap peye m, tu konprann? Men, pou mesye yo, ou konprann? Faby, menm si bwa a rèd, kòmsi m se yon moun ki respekte tèt mwen, m p ap fè anyen avè l. I swear. M se yon moun ki respekte tèt mwen, kòmsi menm si bwa a kòmsi rèd, li byen di, kòmsi mwen menm sa m ap fè an, se li m ap fè. M ap respekte tèt mwen, kòmsi grès kakawo m ap pase, ou konprann? M ap pase grès kakawo. Ou konprann? Kòmsi m gen dwa apwoche bouch mwen konsa pou m pran sant, pou m wè kòmsi si grès kakawo an li byen enbibe, ou konprann? M gen dwa pran sant li, kòmsi m kole bouch mwen sou li, jis pou m ka remake kòmsi èske grès kakawo an kòmsi byen antre. Pou m ka jis asire m ke grès kakawo an vrèman li byen enbibe nan peni an. Men kòmsi m pa ta pran l kòmsi pou m foure l nan bouch mwen oubyen kòmsi m ta mete l nan kò m, non. Men kòmsi m se yon moun nòmalman kòmsi de nati, kòmsi ki pa renmen wè moun ap soufri. Donk si tout fwa kòmsi se ta le ka, kòmsi moun nan ta renmen kòmsi m fè yon lòt tyès bagay pou li. Ou konprann, kòmsi pandan m fin mete grès kakawo an, kòmsi moun nan ta vle kòmsi pou di konsa, wè, grès kakawo ka pase l nan janm ou. Grès kakawo an tou li bon pou doulè. Moun ki soufri doulè rematis yo, ou konprann, doulè nan do, ou gen doulè nan, ou gen doulè nan mis ou, nan janm ou, ou konprann, ou gen dwa pandje konsa, ou pase grès kakawo an nan jenou, moun ki gen doulè nan jenou, doulè nan tay, ou konprann, ou ka fè yon pandye konsa, epi w ap pase grès kakawo an, ou pase l nan tout kò w. Grès kakawo an li ede, li ede pou, li bon pou doulè, li bon pou doulè tou. Ou konprann? Donk, nou ka itilize grès kakawo a plizyè fen. Men li pi enpòtan kòmsi pou mesye yo, paske la nan Monreyal la, m konnen vrèman gen anpil mesye yo ki gen pwoblèm sa. Ou konprann? Kòmsi anpil moun ap plenyen de sa. Men mwen menm tou. Men menm tou, men kòm mwen menm kòmsi mwen gen plizyè chwa, m gen plizyè opsyon. Donk, dèfwa m reziyen m kòmsi, bon, jodi an, e ti piti an ki vini, m ka kòmsi jis, ou konprann, m bay pou voye l ale. Paske nòmalman, antanke yon moun ki gen yon fwaye, yon fwaye ke w respekte an Ayiti, donk, ou oblije gen yon jan pou w ye, ou konprann? Donk, pou moun k ap di gwosè sak la, mezanmi, pa gen anyen, yon bagay plat li ye, ou konprann? Donk, se sa. Nou ka gade byen pou nou wè. La nan bous lan la, kisa m gen nan bous la? Ah, bous la chaje bagay pitit. Ah. Ooh, bous la gen aktivite. Moun k ap mande m sa k nan bous la, m gen chajè, m gen ekoutè, mwen genyen, m gen mask Air Transat. Yon moun ki bezwen yon mask Air Transat, rele m sou 514 619 98 09. M ap ba w yon mask Air Transat. M gen, ah, gen bagay pitit, gen bagay, gen bagay. Gen anpil bagay nan bous la. Ok? Non mezanmi m pap bay cho non, donk se jis kòmsi yon fason pou montre w kote ke anplis de la, ou ka itilize grès kakawo, ou ka itilize l nan janm ou, Ou konprann? Si w gen doulè rimatis, ou gen doulè nan atikilasyon ou, ou gen dwa kòmsi pran grès kakawo a ou pase l, ou konprann? Donk, tout sa yo ap ede. Apre sa, apre istwa de grès kakawo, kisa gen ankò mezanmi? Grès kakawo sa cheri, fò m al ranje li, m pral mete l nan yon lòt aktivite paske m yon ti jan pa konprann jan zen an ye la. Wap bal tout zigi jan w wè w montre janm ou la, wap pran sant li ak gade kite sa. Nan kite sa cheri pou l pa fè zen ok. Pou moun kap mande boul bòlèt yo mezanmi talè map ba nou boul bòlèt lan. 14 li ye jodi an 14 ok. 341, 341 pou boul bòlèt la, boul de chans lan si nou vle al jwe, se 341 14 kòm revè, ok, 14 41, loto an 341, donk na dim sa k tonbe si nou genyen pou moun ki bezwen boul bòlèt lan. Apre de, nou gen sòs pwa ki disponib. Nou gen grès kakao ki disponib. Nou gen bagay sa yo tou. Kòman yo rele yo m pa konnen. I don't know their name. Ou konprann? Antibiotik. Sa yo se pou moun ki Montréal. Ou wè sa m di w la? Ou menm k ap gade Chili a Paris, Etazini. Sa yo se ti bagay sa yo nou ka jwenn yo sou laplas. Nou ka jwenn yo sou men. Sa yo e pou plis moun ki nan Montréal lan paske pou m ka enjoy mwen avèk yo pandan karantèn mwen an. M pa ka sòti donk. M bay tèt mwen okipasyon. Petèt ke demen swa pitit m ka pete yon fritay la. M pa konnen. Like, m pa ka sòti, m pa ka al travay, m pa ka fè anyen. Èske m ka rete fè 14 jou konsa la? Non. An wi, yo rele yo anpisilin e amoksisilin. M kwè se e sa ki rele amoksisilin nan. I think. Yeah, amoksisilin jòn, anpisilin 500 wouj. Bagay sa yo bon pou enfeksyon. Nou menm k ap mache plimen. Plimen, san kapòt, san benyen, san sesi, san sela. Donk, pitit gen ti tèt anpisilin sa yo pou prevni enfeksyon, pou voye enfeksyon ale. Epi, non, pa gen sòs pwa wouj non mezanmi. Sòs pwa pa wouj. Sòs pwa n gen la se sòs pwa nwè. Bon sòs pwa. E pa sa k mawon an. Gade pou wè. Sa nwè, trè nwè. E nou ka wè l tou, li pa gen okenn kras anba l. Sa se bon sòs pwa ke ou itilize cheri pou fè madanm lan. Pou fè bèt lan cheri rele leve sou mwen. Oh oh mezanmi men zigi nan zen banm ba nou yon ti zen ankò mezanmi zigi nan zen men zigi nan zen men zigi nan zen. Woy zigi ap goumen oh mezanmi atansyon zigi woy woy. Rele lapolis pou yo. Nap rele lapolis pou yo. Rele lapolis pou yo. Rele lapolis pou yo. Nap rele lapolis. Nap rele lapolis pou yo. Wouyy. Oh oh ah mezanmi oh jodi a m pap ka pran zigi sa menm. Donk apa aprè listwa de grès kakao oh m pa ka pran san bagay sa. Aprè listwa de grès kakao gon ti bagay nou pote la pou ti manmi yo cheri. Ti manmi ki Montréal yo toujou ap mande m bagay sa sitou nan peryòd fredi an. M pral pran 2 priz. M pral pran 2 priz. Matant mwen, matant mwen ban mwen komès. Matant mwen ban mwen komès. Matant mwen ban mwen cheri. On ti tabak. On ti tabak, sa e pa pou gason li ye non mezanmi, sa e pou bèt yo. Mwen ta pa wè l pa nwè cheri. Ebyen bon on fanm nwè m ye pou bò kwis mwen pa nwè. Ala kaka. Si l te, si l te grimèl ou t ap di oh masisi, figi w nwa bò kwis ou jòn. Nou pa gen anyen nou p ap pa di. M abitye avèk dyòl nou. Ah! Ke nou di cheri. Bon e poutèt sa m pral ba w wè l ankò. Aprè sa pou m ba w wè fant tiyou mwen. Pou m montre w tiyou m. Pou m di w, pou m di w, mon bouch malad se mon tiyou ki pòl. Mezanmi, men pa ka ouvri sachè tabak la non. Mezanmi wo. Timoun, zen tabak la cheri, m pa konnen. Wouyy, bagay sa depi m ouvè l nan kay la, l pran kay la pou li. A, m pap ka ouvè l. Men fòm ta ouvè li. Fòm ta ouvè li mezanmi, fòm ta ouvè ti tèt tabak la. Mezanmi. Ooh tabak. Mezanmi men tabak la. Rele mande m on ti tabak. Bon. Tabak la cheri. Wouy. Mwen pran ti pis tabak. Bon medam. Nou konnen li cheri epa kokayin li ye, nou pa al rele lapolis di konsa men Ziggy ap vann kokayin cheri. Epa kokayin li ye cheri se tabak. Tabak an pud. An mwen cheri si ma pran de priz. Men mwen si ma pran de priz pitit. Mwen menm pa konn pran tabak non sèm. Men tabak la cheri, moun ki prenez yo konnen. Ou konprann? Ou gon jan w ranje kò w cheri. Ou al pran ti tèt tabak la. Ou konprann? Ou ranje sa. Depi w pran tabak la, kòmanse ap pale anba anba wi. Medam manbo yo cheri, m konnen nou bezwen ti tabak la pou n fè ti resèt nou cheri. M gen nan goye an detay. Ou konprann? Kounye a la cheri, w ap pran tabak la. Tabak la gon katèl ladan l cheri. Oh, mont le sachet. Talè cheri m ap montre w le sachet. Tabak la gon katèl ladan l. Ou pa ka pran tabak pou w kanpe konsa kòmsi yon blòdè. Non. Kaka ka fèt cheri. Tabak la cheri lè w ap pran l cheri ou gon jan w ranje kò w. Ou konprann ou pandye w. Atansyon. Ou gon jan w ranje kò w ou pandye w. Ou konprann? On dirè tankou w pè pou tabak la pa tonbe sou ou. Ou konprann? Epi depi avan ou kòmanse mete l, konprann? Ranje kò w. Ou konprann? Kounye a ou mete nan premye de an. Kounye a la, w ap balanse pou dezyèm de an. Kounye a la cheri, w ap balanse pou dezyèm de an. Lè w ap balanse pou dezyèm de an, ou konprann, mwen pa abitye beze non madanm, menm konn wè kote moun beze. Ou balanse pou dezyèm de an. Kounye a madanm, madanm, pap, ba, kounye a, kounye a la madanm, ou mete tabak la. Sa w tande a? Ou m ap bouche sachè a. Sa w tande a madanm? Men je m ap fè dlo. Ooh tabak la bon. Ooh tabak la bon. Ooh Ou konn sa k bon nan tabak la? Ou konn sa k bon nan tabak la? Se ke ou gon estèdi, ou gon estèdi k pral vini. Ah, estèdi a anvi vini, pa anvi vini mesye. Ah, mezanmi pa ka foure l pi lwen. Ah, wouy, mezanmi, l ap brile. Wouy, wouy, wouy. Oh, tabak la genlè pa bon, a pa poko steady. Yo di pa foure l lwen. Oh, apa sa pa, bagay la genlè antre nan dan tou de vre. Mezanmi. Ah! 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 Madanm, tabak la brile. Ah. Oh, ban bwè ti kout diven. Jan de tabak sa yo, madanm, ban pran ti priz ankò. Ban pran ti priz ankò, madanm. Jan de tabak sa yo, ou pa ka pran l dwat. Ou pa ka pran l dwat. Ou oblije gon jan w pandye. Oh! Baba! Ooh! Yo di m fon el pi fon. Oh! Madanm! Wouyy! Pèdi an. Wouyy! Wouyy! Jan nou wè an, tabak la bon, ou gen dwa gen tèt fè mal, ou gen sinizit, ou gripe, ou gen kowona. Wouyy! Ah! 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 Mezanmi! Ah! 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 Mezanmi! Ah! Ah! Tabak la ap tuye m. Ah! Wi! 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 Ou bon kapab. Wi! Wi! Ah! Oh, mèsi. Mèsi pou demonstrasyon an. Ah, mèsi pou demonstrasyon an. Ouh, m pap kapab. Ah! Ouy! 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 Woy! Woy, mezanmi! Ah! Tabak. Ah! Talè, mezanmi, talè m ap pale, talè, talè, talè m ap pale. Woy! Woy! Ah! Mezanmi, m pa jije moun k ap foure bagay nan kò yo. M pa jije moun k ap foure tabak nan tou nen yo. Men pitit, jan de foure bagay sa li pa pou mwen. Li pa pou mwen paske li yon jan mete m yon jan anlè. Li mete m yon jan anlè. M pa ka foure bagay nan kò m. Mwen m pa moun ki abitye foure bagay nan kò m. So, m pa kapab. Donk, ti tabak lan la, li disponib. Ou menm ki bezwen tabak lan, ou menm ki gen tabatyè ki vid, ou bezwen met tabak ladan, Ziggy gen tabak disponib. So, pou moun ki t ap di m ba yo wè an, Men yo cheri, men m gon bout sak tabak. M pa ka pran l pou kont mwen, m pa konn foure bagay nan kò m. Donk m gen tabak la disponib an gwo e an detay. Donk, donk rele m. Rele m pou nou pran ti tèt tabak nou an, tande medam. Sa m ap fè ankò? M fini wi. Wi bagay la fè m sou. Bon m fè yon chita. Ou fè tèt m ap vire. Bagay sa genlè se yon kokayin li ye. Mezanmi Micheline, Micadline, Michadline, mezanmi. M pa konnen non. M poko fè repatisyon tabak la non chérie. Repatisyon, m pral repati yo pou mete yo nan ti sachè. Ou konnen, an Ayiti yo vann yo nan ti pake, but nou menm nou isi e nan ziplocs yo vann yo. So, I don't know. So, m gen pou m fè sa, but m poko gen tan. Tabak la fè m on jan toudi, tèt m ap vire. Mezanmi. De fason yo di nou. Wi, m ap gade telefòn nan aprè, ok? M ap gade telefòn nan aprè e m ap fè moun repons. Donk, pou moun ki bezwen, pou moun ki bezwen sòs pwa, moun ki bezwen sòs pwa, antibyotik, grès kakawo, tabak, donk ou ka rele m, ou ka rele m nan 514 619 98 09 oubyen 514 619 9809 oubyen 514 619 9809 oubyen nan 514 619 98 09 oubyen 514 619 9809. Donk tout se menm nimewo an, se jis de lang diferan. Tu comprends? 514 514 619 9809 oubyen 514 619 9809 oubyen 514 619 9809. Tout se menm zen an, cheri. Ouh, tabak la cho. Oh my God. Ki sòs pwa? Sòs pwa nwa m vann cheri, sòs pwa nwa. Sòs pwa ki pou fè vakabon fè w ret atè. Sòs pwa cheri pou fè vakabon fè w mache avè bòbòt ou nan men w. Sòs pwa pou fè w rele vakabon papa. Ou konprann? Sòs pwa sa menm mwen vann. Wi cheri m ap gad telefòn mwen but for now I can't answer honey ok I can't answer. M ap gade telefòn mwen aprè live lan e m ap fè nou repons. Donk moun ki ekri m sou telefòn mwen yo m ap fè yo repons aprè. Moun ki ekri m sou messenger m ap fè nou repons aprè. Moun ki bezwen sòs pwa, ki gen bezwen grès kakawo, ki bezwen tabak, ki bezwen anpisilin, antibyotik cheri. Oh gade Ziggy k ap defile. Bon ba nou wè Ziggy k ap defile. Ziggy k ap fè kaka. Ziggy à la manière de bouzen. Se bouzen silvouplè. Ziggy se bouzen silvouplè. Oh wow. Eske se bouzen silvouplè? Oh wow. Oh wow, se bouzen silvouplè. Oh chè, Ziggy ap bay cheve. Oh wow. Eske se bouzen silvouplè? Ki dènye teni an? Oh wow. Ziggy an bouzen. Oh wow. Eske se bouzen silvouplè? Gwosè zozo Ziggy nan yon kostim de ben. Men Ziggy sa fè kaka ak lavi cheri. Bon m bay moun yo wè gwosè bòbòt Ziggy. Oh wow. Se bouzen silvouplè. Oh. Ziggy ou ta mete yon tanga avèk bagay la masisi ala mechan. Waw. Se bouzen silvouplè. Ah. Ala bagay! Ala pay! Wouyy! La wi rele la. N ap rele lapolis pou yo. Bon, mezanmi, c'est un réel plaisir. Donc, je vais vous laisser, mes amours. Donk, mwen nan karantèn, mezanmi. Donk, wi, m gon bèl manch pitit. E m itilize l byen. E l byen dous. Si w kwè m manti, mande mari m. Donk, guys, m p ap rete twòp. M p ap rete twòp. Petèt ke si nou gen ti kòmantè, kèlke kesyon nou vle poze m pa rapò avèk pwodui sa yo, m ap rete yon 5 minit pou m reponn a kesyon yo. Aprè sa, mwen pwale. Aprè sa, mwen pwale, mwen pwale. M pral fè netwayaj nan kay lan, timoun, mwen te an Ayiti pandan kaziman 22 jou. Lè m vini la, m te kite yon gason nan kay lan, gason an pa fè anyen. Ou wè sa m di w lan? Oh, Jane, ou rayi m pou bòbòt mwen, ala mechan. Poutan, ou gen menm bòbòt avè m, cheri. Okontrè, ou gen pa w la double, cheri. Si w pa bay manje pa w la, cheri, se pwoblèm pa w. Anyway, brèf. Donk, nou mèt poze m kesyon pa rapò, bon, rapò pa gen grenn, ou gen rezon masisi an. Efektivman, donk nou wè e pa pou granmesi masisi paske m pa gen grenn. Donk nou mèt poze m kesyon, kèlke kesyon pa rapò a efikasite pwodui sa yo m genyen an, tèlke sòs pwa, e grès kakao, tabak an poud, sòs pwa, grès kakao, tabak an poud, antibyotik. A dat se 4 pwodui sa yo m gen devan m la ki disponib. Ebyen si w wè ma ou renmen m cheri. Mèsi, di l mèsi pou mwen. Mèsi Jenny. M renmen mari w lan tou cheri. E mèsi le fè ke w te ban mwen l tou. Pa kite m ba ou a de zigi, mwen ta bliye si se sista m ou ye m tap fè rive karantèn sa son. Ah Stephanie pitye tande pou mwen cheri, pa vin fè m fè peche tande. Bagay sa yo e peche mòtèl yo ye cheri Stephanie. Jezi te detwi Sodòm e Gomò pou jan daktivite sa yo. M pa ka fè l avè w cheri. Se konbyen le tabac en poudre? Le tabac en poudre se se a la livre. Donk ekri m ekri m an prive pou di m konbyen livre ou bezwen an fonksyon di livre m a ba w pri an ok. Gran fanm pa vann tabak an poud pa kiyè yo vann pa livre. Ou ta pran ti sòs pwa men fò e ta pwa kongo. M gen tout kalite cheri. M gen pwa kongo, m gen pwa tyous, m gen pwa mayami, m gen pwa nwa, m gen tout kalite. Depi se sòs pwa ou bezwen cheri m ap ba ou l. Merci Vanessa Trésor. Merci. Love you more Vanessa. Poze m kesyon mezanmi sou efikasite an. Ziggy, jou m kontre avè w, m ap fè madivin avè w. Belinda pa fè sa cheri. Jezi te detwi Sodòm e Gomò, Sodòm e Gomò pou cette histoire de madivin. Mwen pa ka fè madivin avèk moun. Paske mwen se yon fidèl mwen ye, mwen respekte la pawòl. Sòs pwa yo, vin nan inbox mwen cheri m ap ba w pri an an ti zanmi. Si m vin achte sòs pwa w ap ban m eseye l? Efektivman wi. M ap ba w eseye paske m gen yon testè dabò. Merci Maria. Ya, pou moun ki bezwen testè yo pou konnen si sòs pwa a bon, wi, efektivman m gen yon testè. Epi m gen vajen ki disponib tou. Donk si w vle wè kòmsi nonb de tan ke w pral fè sou li an. Paske nòmalman lè w met sòs pwa haché, ou ka fè 4 èdtan ap taye. Donk ou ka ban m premye 4 èdtan an pou w wè efikasite a, apre sa w al bay bèt la rès la. Ou konprann? Donk se sa. Non, m pa Sendomeng, je suis à Montréal. Mèsi pou moun ki di bèl fanm nan. Èske w ap bay pwomosyon sou pwodui yo? Wi, m ap bay pwomosyon cheri. Wi, m pral mete l nan bouda m cheri pou m ka wè efikasite an. Dakò. Salut Amy, sa fè lontan wi cheri ou pa di m betiz. Sa va mon trésor. Salut Belinda. I love you more Jardine. Love you more. Donk mezanmi nou. Non mezanmi pa ni sa, mwen gen tan pou m joure, ti joure pou kisa? Quelle idée? Pour le shipping de la France, c'est long et en plus, vu que je suis en quarantaine, je pourrais pas sortir pour aller vous l'envoyer. Donc, c'est sûr que ça va être une autre chose. Donc, oh, e pa mwen fè tabak la, pitit. Ayiti m sòti avèk tabak la. Sa m konn nan tabak, pitit. Merci, Keke. Mezanmi sa m konn nan tabak pou e mwen ki ta fè tabak mezanmi souple. Merci Djoumy. Oh m fin grimèl ah mezanmi sa e pou bouch nou. M pa grimèl ankò m al Ayiti cheri m pèdi koulè ki te repete a. Epi tou m pa dakò moun di m mwen grimèl. Mwen dakò moun di m koulè mwen repete. Ou wè sa m di w lan se sa le terme. Moun yo kite ti tèt mari yo bby mwen kontan wèw bèl merci chérie. Mezanmi kote Dosh Doshley m pa konn kiyès ki Doshley a non mezanmi. Cute ma chérie. M anfòm Mitcherby Samy Lovelus manman moun yo gen non. Merci Bianca love you baby. Mezanmi mwen di nou pozem kesyon si nou bezwen konnen efikasite yo se lòt bagay nap pale oh oh nap fèm nap fèm fache wi. Merci Wilfrid. Mezanmi wap rele Samuz pou mwen pa fè sa. M pa sèv a krèm, m pa sèv a krèm. Okontrè, Tati banm on lwil la pou mete sou tach yo la. Disi desanm cheri lè m retounen Ayiti pou m. I love you more princesse. Oh, merci Nesline. Kilè map prete w 2 kout zozo bon m pa gen zozo sèm m gon fo la cheri si w vle map prete w li ma komè. Myria mwen trè dous onètmen mwen trè trè dous hein. Wi m eseye l nòmalman mwen te gentan eseye tout sòs pwa yo avèk vakabon ayiti yo m pap ba nou manti se mwuah yeah menm mari la pèsòn nan mari la pèsòn ooh mezanmi nenm plen malpwòpte sa toujou wi jezi. Alon zen. E sa fè m santi m anvi touse an. Latika cheri mwen pa nan vi sa. M pa ka renmen avè w kòkòy. M pa konnen non pitit m t an Ayiti pitit m tèlman manje. Genlè sa fè m vin gwo an. M met yon ti video danse sou Facebook mwen sou paj mwen nou pa menm al like li menm al like li al like li. Lèw gade tèt dyòl zigi je suis santi m ta bouzen zi ma chérie kew ma kew ta chérie. Ah mezanmi poukisa moun ap vin pozem kesyon poukisa m fè masisi masisi se lide m cheri sa pa gen rapò avèk kesyon pa rapò avèk pwodwi yo je vous parle m pa vin fè pèsonalite la m pa vin fè pèsonalite ou wè sa m di w nan. m pa vin fè pèsonalite, pa vin mande m poukisa m fè masisi. Epi kiyès ki di w masisi? Je suis pas masisi moi, je suis une femme. Ebyen ok Bianca, m pap mete yo ankò cheri, ok pour te faire plaisir, depi kounya m ap retire yo. M retire youn an atandan, ok. Nan pwochen live lan m ap retire lòt lan. Dakò mon amour? Ziggy quand est-ce que tu viens en France? Dès que je reçois l'invitation ma cocotte, envoie-moi mon ticket puis I take the next flight. Avantaj m gen cheri, m gon paspò nan men m pou 10 ans ki valab pou tout peyi cheri. Depi w vle m vin an France, jis voye chache m. Non chérie, je ne suis pas manbo chérie, je suis une croyante, je suis une chrétienne, je suis une femme, comme une dame missionnaire. Non men la quand je dansais pour Hélène c'était un show, Hélène t ap prepare m pou m al fè ma divine, m al fè yon show men c'était comme si d'ailleurs c'était dans un film là, tu comprends? Merci Nanoun chérie. Comme je disais tantôt, je n'ai pas une date précise pour aller en France, mais la porte est bien grande ouverte pour moi, je le sais. Donc, j'attends à ce que soit un promoteur, soit un de mes fans, soit un admirateur ou une admiratrice m'envoie l'invitation, puis je vais venir. Comme je vous dis tantôt et assez souvent, j'ai un passeport qui est disponible et disposé. Donc, j'attends juste l'invitation. C'est l'invitation qui me manque. Dakò Myriam chérie, sa ap yon plezi pou mwen trezò pou m montre danse. Nan sans sa m pa egoyis. M pa egoyis nan anyen. Sèl nan mari m cheri m pa dakò bouzen pase anba pou pran mari m. E sa k fè cheri, si yon bèt a kòn ou fin ban m yon mari cheri apre sa ou konnen pou tonbe nan je m cheri pou vin fè m pou vin konprann ou ka sèvi matlòt cheri m ap Humm kite rès tè a la. Se bag wi cheri. Je peux pas venir en France pour l'instant. Oh, vous êtes confinés. C'est pareil aussi au Canada. C'est pareil aussi ici au Canada. Sista, sista ou la, m ap mouri ak ri mwen tèlman renmen swiv ou. Merci Maria, love you. Lè w vin New York. Lè w vin New York. Normalement, Myriam, je devrais aller aux États-Unis, spécifique, précisément à New York pour le Thanksgiving. Je sais pas encore, vu que je suis en confinement, en quarantaine, donc. Maggie chérie, si se kounye a w vin poze m kesyon sa, si m koupe a Tati Mendel, donk se sur ke w se yon moun ki an retard de phase, paske se yon bagay ke nou pale kòmsi yon milyon de fwa sur Facebook. Donk va voir les lives antérieurs, puis tu vas avoir la réponse chérie, ok? Paske sa vaut pas la peine de répéter, répéter, répéter toujours les mêmes choses. Sinon, je deviens comme une momie, quoi. Pour ne pas dire un genre de macaque. Ah, mezanmi, e kounya tabak la ap jije m. Fò m al lave nen m di se. Maldona Elnis ou fwenk rele Ziggy tonnèrr. Exactly. Thank you Tanash for the answer. Thank you sister. Men gen bagay kòmsi. Mezanmi m pa grimèl. M gon koulè ki jis repete, ok? M gon koulè ki jis repete. We're good. So, mwen raze m avèk on pyòch, li ban m bouton. Donk, de ce fait, mwen oblije itilize on krèm idra, se kanmenm yn krèm eklèsisant men se pou bouton yo. Donk, le fait ke m ap itilize krèm nan pou bouton yo, nou ka remake se sur ke l ap fè on efè. Si pou retire tach lan. Mwen te pran tabak lan se pou m te ka konnen efikasite l. Paske tout bagay ki la yo, mwen konn efikasite yo. M te montre nou. Mwen te pran grès kakawo a, m grese ponyèt mwen. Men gade, mwen m gon ponyèt ki pi long pase yon lòt. Paske nòmalman grès kakawo a yo itilize l pou fè zozo long. Donk se prèv ke grès kakawo an li bon. Sòs pwa yo itilize li pou andirans. Malerezman m pa gon nèg disponib la, m te ka fè l kòmanse manje m la. Depi nan kòmansman live lan jiska lafen live lan pou nou t ap wè andirans lan. Men kanmenm, mwen te itilize l Ayiti, epi tou moun k ap vin achte yo tou, mwen gen yon fiyòl ki disponib si l vle eseye l sou mwen dabò pou wè efikasite an, donk okenn pwoblèm. Antibyotik yo nou konnen yo mezanmi, amoxicilline, ampicilline, se pa mwen ki fè l, se sur ke yo bon pou enfeksyon e tout. Margaret please. Donk tabak lan, nòmalman tabak m toujou tande pale de li men m pa konnen, men m wè kote moun pran tabak, tu konprann? Donk m sot pran ti tabak la kòmsi pou m te ka wè kòmsi èske vrèman, èske li bon? Non men m pa pran, m pa pran krèm ankò. Wi, moun nan ka eseye sou mwen, pa gen pwoblèm. M gentan mande mennaj mwen pèmisyon. Antibyotik yo cheri, vin nan inbox mwen, paske sa pa fè sans. Mwen kòmanse ap bay pri sou live. Ou konprann? Donk, imajine yon moun wè w sot lakay mwen la, cheri, w sot pran 2 pake antibyotik, yo di, ah, tèl malerèz, cheri, l ap achte ti antibyotik nan men Ziggy pou, ou konprann? Pa bezwen konn pri an. Menm si mete l 200 dola, 200 dola se 200 dola ou menm a Ziggy, tu konprann? Vanessa cheri, eske vakabon ye Vanessa? Voye mariw anba live la cheri pou mariw vin achte sòs pwa pou l ka manje w aswè a cheri. Sispann rele mesye a e bonjou pwèl. Fè mariw Vanessa vin achte sòs pwa nan menm cheri pou l ka fè w leve sou mwen. Thank you Tanash, thank you. Wi, sòs pwa li bon pou gason, men pou medam kap kreke yo tou, konprann? Medam ki bezwen fè tèt sesi sela yo byen di pou yo bagay kòmsi, ou konprann, ou ka achte sòs pwa tou. Se bon a tout, a pou tout fen. Depi kilè konyen te nan lari konsa? Mezanmi nap ranse o serye. Depi kilè konyen te nan lari konsa? M pa konnen non pitit mwen m pa konyen nan lari. Je peux rien faire chérie, je suis en quarantaine. Abi chérie m pa meprize w non trezò. Pitit m gon zen tabak la detanzantan k monte nan tèt mwen la. M pa vle fè lèd. Kwake m netwaye nen m. On dirè kòmsi tabak lan anvi fè m eksplikasyon. Mezanmi, m pa di fanm bwè sòs pwa non tanpri souple mwen. M pa di fanm bwè sòs pwa non cheri. Fanm ki ap fè tèt sesi sela yo di pou manje bèt a kòn parèy yo an, yo ka itilize l tanpri wi mezanmi. Oh ye Marie Vanessa, bon w ap jwe pitit. Merci Taïcha. Oh Bianca, mesye Ziggy, poukisa boul sa? Tabak la Tabak la fèm esplikasyon timoun pa ka rete ankò. Tabak la, mwen anvi bwè sòs pwa, ke w bwè l cheri. I'm strong, I'm okay, I'm okay bro, I'm okay honey. Tabak la fèm esplikasyon. Mezanmi mwen di nou pozem kesyon, les effets secondaires oubyen les effets spécifiques de bagay yo nou la pou nou. Bon m pa konn di betiz cheri. Oh Lovely pa vle m bay moun yo eseye sou mwen men ok m pap fè sa ankò. M pap fè sa ankò. Men kite m fin vann sòs pwa kòmsi Kite m jis fin vann sòs pwa pou m ba eseye l sou mwen aprè sa pou m ka kite l. Timoun jis avan m fèmen live lan, jis avan m fèmen live lan, m bezwen fè yon live spesifik, yon live spesyal pou m pale de sa. Men jis avan m fèmen live lan, m bezwen Ou met jan w ye fò w prete men w koupe. Humm mezanmi moun sa yo sòti pou fè m fè peche tout bon. Ah. Wouyy tabak la tabak la fè m esplikasyon. Wouyy mezanmi. Fò m al met kò m deyò cheri paske fò m al lave men m resi tabak lan ap vrèman l ap jije m. L ap jije m. Konprenez ça là? Sa k anba bouch mwen la on zanno cheri. On zanno natirèl. Yeah. Mwen te la wi Armstrong, mwen la, m te Ayiti and then mwen come back. So kounya m nan karantèn. So mwen lakay mwen. Merci Margaret. Enben ok Bianca, m ap retire enpe trezò. Tout sa w di Bianca mwen fè l ok. Ou di m retire twòp bag, like let me take one, two off. Mwen menm je ne vis que pour faire que pour vous faire plaisir. Si gon bagay nou pa renmen, kèm si depi nou ay depi nou pa renmen cheri, m retire l. Tu vois, maintenant j'ai juste une seule bague avec un ti bagay kòmsi ou konprann. Ziggy sa kite sa kite pou sow fè sa paske paske map gade w lontan ou vrèman dosil dosil jan w pale anfen sa kite pou sow fè sa fè sa kisa cheri kesyon an pa fin clear premye fwa mwen antre anba live masisi m pa regrèt oh mèsi Dahana cherie. Tèlman bèl edike zuzu maziginèt adore mèsi. Se ou yon zanno ki fèm sa wi cherie. Ki sik ou genyen? Mwen gen yon sik iregilye ki sik mansyèl mwen li vini a chak fwa mwen fè yon endijesyon. Sa fè plezi Bianca. Merci Michelove. Ya pou m donnen, pou m donnen wi. But anyways m gen pou m al fè yon surgery pou m retire l. Oh ki fò ou fè masi. Bon, m fè l se lide m paske j'aime ça, c'est tellement bon. J'aime ma sisi. J'aime ma masisi à moi. Je sais pas comment comment est le masisi aux autres ou leur sisi ou ta sisi, son sisi à eux autres. Mais moi, ma sisi à moi, j'adore. J'aime ça, c'est tellement bon, c'est agréable. Love you more Aby. Kòman w ye? Sa fè lontan mwen pa wè w. Cheyna, mwen la. I was in Haiti and you know how Haiti connection is. So that's why I won't be able to connect. But I was thinking about you guys. You missing me too. Ben, ben la, je suis là pour vous faire plaisir, hein. Se nou k ap gade m, si m mete yon bagay nou pa renmen, li pa fè nou plezi, ke m retire l. Se naturel. Merci. Merci Eddy. Ok, mèsi pou sèk la Ziggy wap tiye. Ay! Way! Way manman rele way. Manman m pa la, papa m pa la. Manman m pa la, papa m pa la, ou te mèt vini, ou te mèt vini, ou te mèt vini. Vwazinaj son bèt ki jouda. Vwazinaj son bèt ki jouda. Pa fè m kriye, pa fè m rele, pa fè m fè. Ban m bwa, ban m bwa. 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 Men dread la, cheri, men dread la. Manman pa la, papa pa la. Manman pa la, papa pa la, ou te mèt vini, te mèt vini, ou te mèt vini. Vwazinaj son bèt ki jouda. Vwazinaj son bèt ki jouda. Pa dechire m, pa fè m rele, pa fè m fè. Ban m bwa, ban m bwa. Ha ha, tiye m. Ban m bwa, ban m bwa. Ban m bwa, ban m bwa. Ban m bwa. Ban m bwa, ban m bwa. Latika. Ban m bwa, ban m bwa. Ah, okay, chérie. I'm gonna answer you after the live, honey, okay? So, tout moun ki ekri m yo sou Messenger oubyen sou WhatsApp. So, after the live, I'll take my time and I will answer you guys. That will be a pleasure for me. And I enjoy being with you guys because it's been a long time. Donk, oh, Abi chérie, ou son moun ki pa pran tan pou sal kilòt ou? Ah, ma chère. La tenue jeune fille. Oh, oh, pran fòm kò. Qu'est-ce que ça veut dire? Non, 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 non. Bon, fi parèy ou mi, enben Abi ou nan ti bagay yo. Pale m de ou, chérie. Ah. Thank you, Wilna. Why you like make people laugh and you are so funny? That's my policy. Like my policy is like make people feel good because I was born to make people happy. And sometimes I'm not happy, but I want people outside around of me like they feel they are happy. So that's why. So m renmen sa, m renmen lè moun ap ri, m renmen lavi. So se sa fè m pa janm nan pwoblèm avèk moun. M pa janm anmède moun, m pa janm mete m nan sitiyasyon tou pou mwen genyen pwoblèm avèk moun. Ok, ok Mona chérie, m ap fè sa aprè. Yeah. Dat mwen pa koupe zigi. Kilè w ap fè yon ti danse pou nou? M ap fè yon ti, m ap fè yon live espesyalman when I'm gonna dance for you guys, ok? Se sa, donk, se sa politik mwen, like, nou deja n ap viv nan yon kominote, nan yon sosyete, nou strese. Majorite nan nou, lè, nan moman sa, nou andeyò de peyi. Gen anpil nan nou ki ta renmen al an Ayiti. Gen anpil nan nou ki ta renmen retounen lakay yo. Men strès peyi etranje, bil et autres, fè ke nou pa ka ale. Donk se sur ke nou rete la, nou strese, nou strese, nou strese. Nou pa ka vin avèk plis strès pou nou ankò. Okontrè, mete ti anbyans, bagay ki pou fè nou ri. Se sa lide. Mwen, se sa. De quoi je voulais parler tantôt? Men yon premye bagay m te bezwen pale, jis avan m fèmen live lan, mwen vle remèsye Polis Nasyonal an Ayiti. So, m konnen gen anpil moun ki pral di du n'importe quoi, men bon. Di sa nou vle, men mwen vle voye yon gwo kout chapo pou Polis Nasyonal an Ayiti. Le pourquoi, mwen remake ke polis nasyonal oubyen militè, nenpòt kò ame an Ayiti, y ap fè yon trè, trè, trè bon travay, an depi de tout sa yo ap di de peyi an, yo menm yo toujou kanpe sou pye yo, yo toujou la, yo dispoze, disponib pou yo desèvi sosyete an, popilasyon an. Donk, gwo kout chapo pou polis nasyonal an Ayiti, oubyen le corps armé, tout les corps armés en Haïti. Dezyèmman tou, mwen vle remèsye yo tou d'une façon ou d'une autre pou akèy, atansyon ke yo ban mwen. M ap remake, m te an Ayiti, m gon machin vit tente. kote ke tint mwen an li ekspire. Li ekspire, plizyè fwa lapolis kanpe m, vi ke mwen, vi ke se Ziggy mwen ye, yo ban m, yo ban m, yo ban m, yo ban m respè, yo ban m chans, yo ban m avètisman, yo ban m avètisman, paske m pa plase pou m fè dezòd nan peyi an, e pa paske m sot nan peyi etranje pou m pa respekte prensip peyi m. An Ayiti, yo di, si w ap woule avèk yon machin vit tente, fòk ou gen yon otorizasyon ki ajou. Ok, otorizasyon m lan pa t ajou, le poukwa, paske machin nan, m ap viv Kanada, machin nan an Ayiti, m pa t prevwa m ta pral an Ayiti, brit, brit, toudenkou, paske mwen t ale resaman, se te, mwen ale toudenkou, se te pou yon fineray, donk, pa gen moun ki konnen kilè lanmò ap rive, kilè lanmò ap frape la, frape pòt ou, donk, donk, se sa k fè ke m t al Ayiti, donk, m pa t gen tan renouvle otorizasyon vit lan. Donk, mwen eksplike yo sa, plizyè fwa yo kanpe m, yo te ka ban m yon tikè, yo te ka arete m, yo te ka fè nenpòt kwa, men yo ban m respè a. Dezyèmman tou, mwen desann chapo m trè ba tou devan lapolis, kote ke lè yo wè m nan lari, pifò polisye yo konnen m antanke yon pèsonaj piblik, antanke masisi, antanke zigi, antanke nenpòt kijan nou ka di l lan. Kòmsi yo pa minimize m, yo pa jije m, yo pa trete m mal, yo pa imilye m, yo pa di m vye koze, okontrè, yo bay blag avè m, yo, anfèt, mwen te vrèman, vrèman, vrèman renmen sa. E m panse ke mwen gen pou m fè yon live espesyalman pou m pale de sa, kòm de polis nasyonal an Ayiti. Paske m panse ke yo merite sa. M panse ke osi ke polis nasyonal lan tou, li bezwen plis ankadreman, li bezwen plis privilèj, paske se yon ekip jèn, menm jan avè w, menm jan avè m, ki ekspoze vi yo pou yo pwoteje popilasyon an. Donk, ankò yon fwa, polis nasyonal, yon gwo kout chapo, yon gwo, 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 gwo kout chapo. Si m te ka, si m te gen, si m te gen nan loto milyon, m ta pral an Ayiti, m t ap fè yon gwo seremoni oubyen m t ap mete yon gran, m t ap fè yon bagay espesyalman pou polis an Ayiti. Bon, vu que je suis Ziggy, je suis mwen moun mwen ye an, kòmsi mwen ap viv avèk, mwen ap viv avèk les moyens du bord, donk vrèman m pa ka pèmèt kòmsi pou m di m pral fè yon bagay, men kanmenm sa fè pati de, sa fè pati de, m ka di, pa de priyorite, men sa fè pati de youn nan okipasyon m, paske mwen panse ke mesye sa yo, se pa jis mesye sa yo, se paske se de jèn fi, se de jèn gason, m panse ke jèn sa yo an jeneral, ki la k ap desèvi an, yo bezwen sa. Ok. Pi la maintenant, je laisse de côté l'histoire de police nationale ou le corps armé en Haïti. Je laisse de côté cette histoire-là. Maintenant, là, maintenant, m pral pale d'un autre cas ki trè enpòtan pou mwen. E sa ankò, m panse ke li ap pran m on live tou, petèt demen si Dye vle m ka fè l, pou mwen demistifye anpil bagay. When the doing something, ok. Mèsi Stéphanie, mèsi chérie. Dezyèmman, dezyèm bagay ankò m bezwen kòmsi, kòm mwen di, petèt nan live m ap fè demen si Dye veut an, mwen bezwen demistifye tou le côté, la peur ki egziste pou on moun ale an Ayiti. An Ayiti, se peyi nou, se lakay nou. Wi, mwen rekonèt ke an Ayiti gen anpil, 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 anpil ensekirite. An Ayiti gen anpil bagay yo di k ap fèt. Men, ceci n'empêche pas cela. Dèfwa gen de bagay ki rive, Ou pa di byen, ou pa di mal paske ou pa konn kòman yo rive, poukisa yo rive. Gen de bagay ki rive, li rive paske li te sipoze rive. Gen de bagay ki rive, moun yo mete yo nan sitiyasyon pou yo rive yo. Gen de bagay ki rive an Ayiti tou, se on pwòch ou, se on moun, se on moun ki nan antouraj ou, ki jalou de ou, ki koz ke li rive. Men se pa on bagay ki jeneralize, paske mwen kiyès mwen ye, m sot an Ayiti, m sot fè 22 jou, mwen tout kote, mwen tout, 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 tout kote. Yo di moun pa ka pase nan Matisan, m pase nan Matisan. Yo di moun pa ka pase bò Teyat Nasyonal, E mwen gen prèv ke m gen videyo mwen fè mwen mete sou YouTube. Mwen gen videyo ke mwen mete sou YouTube ke nou ka al gade sou paj mwen ki se YouTube, ki se Ziggy Solution n ap wè. Videyo kote mwen ale, m pase bò Teyat Nasyonal, mwen pase Channmas, mwen pase Pòtay Lewogàn, mwen pase, mwen pase, I mean, tout kote ki te ka swadizan de zòn a risk mwen ale nan, mwen pase, mwen ale Site Solèy, mwen pase, kòman, Wout 9, m al Senma, m ale, m ale, anfèt, M al Senma, m ale plaj piblik, m ale, sa se pou zòn nan nò lan, m kwè m te rive Senma pandan peryòd sa. Pou sid lan, m sot Pòtoprens, m ale jis Okay, de Okay m ale Pòsali, aprè sa mwen retounen Pòtoprens ankò. So, de Pòtoprens mwen siyone prèske tout zòn nan vil lan. Li te 8 è di swa, m te bò lamedsin. Donk, Mwen pa di vrèman kòmsi pa gen pwoblèm an Ayiti. Wi gen pwoblèm an Ayiti. Gen ensekirite. E sesi lensekirite egzis un peu partout dans le monde. Paske si n ap gade la an Repiblik Dominikèn gen anpil bagay ensekirite k ap pase men yo pa devwale yo. O Brezi, o Brezil, o Meksik, Venezuela, Tout peyi sa yo gen ensekirite, yo gen enstabilite politik, yo gen anpil, anpil, anpil bagay ki ap fèt. Men ceci n'empêche pas cela ke nou menm antan ke jèn Ayisyen k ap viv andeyò de peyi sa, e sa pa anpeche ke moun sa yo, yo toujou kontinye, yo envesti nan peyi yo, yo toujou kontinye al lakay yo, yo fè sa yo gen pou yo fè, yo bagay. M t ap pale avèk yon zanmi m, yon Ayisyèn k ap viv Monreyal. M t ap pale avèk yon zanmi m k ap viv Monreyal. Li tèlman fristre, li strese, li angwase, li ta renmen al pran, al resouse li an Ayiti. Men avèk tout sa y ap di an Ayiti, elle a tellement peur, li pa ka ale, li pè, li strese, li pa ka ale. La fason ke li pale avè m, li di m ke Ziggy, si pou m ta al Ayiti, depi nan èpòt lan, fò w ta vin chache m avèk yon machin blende. I was like, pou vrè? Yon machin blende? Se kòmsi an Ayiti, kòmsi depi w desann èpòt lan, Ayiti gon gwo Golyat, kòmsi gon gwo dyab, depi w parèt nan èpòt lan, pap, li pran w, li pral tiye w, li pral kidnape w. M pa di non li pa egziste, paske m pa pral di tout moun pot tèt nou al Ayiti san nou pa prepare, san nou pa prepare, san nou pa kòm konn konn teren an. Ou wè sa m di w lan? San nou pa konn teren an. Men, jan yo, jan yo, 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 yo marjinalize bagay lan, jan yo di kòmsi Ayiti pa bon, Ayiti pa sesi, Ayiti pa sela, e tout moun k ap viv an Ayiti yo, èske yo pa viv? Tout moun k ap viv an Ayiti yo, èske yo pa fonksyone? Mwen menm li te dizè di swa, li onzè di swa, mwen te Dèlma 48, mwen grangou, m monte Petyonvil, m al dèyè manje. Sa m rive Petyonvil, mwen jwenn yo, mwen pa sou sa, mwen desann jis bò lamedsin, m al dèyè yon diri. Nou gen, tout moun konnen diri, gen yon espesyal diri kay madan kòman sa, kòman madanm sa rele ankò, je m'appelle pas son nom, nan baz Relax. Se diri sa menm lide m te di m manje a onzè di swa. Wè sa m di w lan? Donk, se te sa m te anvi manje. Pandan se tan, lè w rive, ou jwenn gen nenpòt yon senkantèn de moun ki kanpe, k ap achte fritay, k ap achte manje. Kiyès mwen ye plis pase moun sa yo? M oblije, paske m swadizan di m sot on fucking Canada, m oblije ret fèmen anndan yon kay, mwen fristre, oh my God, mwen siperyè pase tout moun, mwen pè pran lari paske depi w sòti nan lari y ap manje w, depi w sot nan lari y ap kidnape w. Se nan tèt ou l ye. Se nan tèt ou li ye. Ban m di w Frantz, m pa enpeche yon moun di Ayiti bad. M pa enpeche yon moun di Ayiti this, Ayiti that, tou depan de sa w vécu an Ayiti. Mwa, mwa an retou, mwen bay tout moun respè an Ayiti. Ke se swa se moun ki ap fè mal yo, yo gen yon rezon ki fè yo ap fè mal la. Ke se swa se moun k ap kidnape, moun k ap tire, k ap mete enstabilite, yo gen rezon pa yo ki fè yo ap fè enstabilite an. Se paske yo gen yon demann, yo gen yon bezwen ki pa satisfè. Poukisa avan, poukisa avan pa t konn gen jan de sitiyasyon sa yo? Paske bezwen an yo te genyen an, bezwen an te satisfè. Ou konprann? Bezwen an te satisfè. Men la kounye a, si moun nan li nan grangou, moun nan ap mal viv, l ap mal vire. Epi ou menm ou vin devan l cheri antanke gran dyaspora cheri, w ap fè kaka, w ap ouvè kò w. Se nòmal si jwenn fè w mal, l ap fè w mal. Mwen menm gon jou sa te fè m mal, m te kanpe nan avenue Charles Summer. On jèn òm ki vini, ki vin mande m lajan. Depi sou figi jèn òm lan, mwen wè li pa enspire m konfyans. Li pa enspire m konfyans, epi tou, dèfwa nan vi an, ou bay on moun kòb, ou wè vrèman ki nan nesesite. On moun ou ba l kòb lan, ou konnen, gyèt, si m ba l 50 goud oubyen m ba l 100 goud, oubyen m ba l 250 goud, l ap itilize kòb sa, li pral manje l, l ap pote l lakay li, madanm li, pitit li ap benefisye. Men gen de moun lè w ba l kòb lan, ou gentan wè cheri kòb lan menm kote w ba li lan, la l pral boule bò lari an, li pral fimen bòz avèk li. Ou wè sa m di w lan? Mwen di jènòm lan m pa genyen. Paske ke m gen dwa pa genyen menm jan a tout moun. E pa paske m, e pa paske m sot lòt bò, e pa paske m se yon machin, m oblije gen lajan. M di m pa genyen. So jenòm lan deplase, apre sa jenòm lan retounen, li tonbe pale yon bagay fucking pussy, a guy, li pale radòt, li pale radòt. M gentan wè, m di mon gad. Bon, imajine w ke moun sa m te ba l kòb mwen. Pandansetan li gen yon haine pou mwen. Wè sa m di w lan? Mwen di l, e m te pale byen avèk li, m di, cheri, se yon moun mwen kanpe ap tann la, mwen pa t sòti a lajan, m pa gen kòb sou mwen. Donk petèt yon pwochèn fwa. E vre cheri, m nan karantèn pou kont mwen cheri, e vre? W al di m nan karantèn avèk yon lòt moun kounye a vin mete m nan pwoblèm a mari m cheri. Pou kont mwen m ye, ok? Brèf. Dayè w pa wè okenn moun, mari m pa wè okenn moun nan kay la. Pou m pa nan zen. Mari m Ayiti li ye cheri. Mari m se mari yon lòt moun ki anba live la, men cheri m la. Brèf. M voye dlo m pa mouye moun. Ou konprann kòmsi se sa kòmsi yon kote kòmsi ki te yon ti jan frustran paske lefè ke moun nan mande w, ou di l ou pa genyen, li kòmanse pale tenten, l joure, li sesi sela, men aprè sa, Ayiti la, jan nou di l, Ayiti pa bon, Ayiti pa sesi, Ayiti pa sela, sa pa anpeche moun yo viv. Sa pa anpeche moun yo mennen tout aktivite yo genyen, sa pa anpeche ke sa k gen pou fèt Ayiti an li fèt. Imajine w, m al Ayiti, depi le jou m rive an, m ap kouri monte desann, kouri monte desann, m ap regle tout afè m. Men m vin la nan yon fucking peyi, depi jou m rive an, yon pakèt nèj, fredi, yo mete yon obligasyon nan pye mwen la cheri, m pa ka monte, m pa ka desann, m oblije ret fèmen anndan yon bout kay. Èske l fè sans? Èske l fè sans? Ou wè sa m di w lan? Li pa fè sans. Men bon, gen de bagay nan lavi an, se de chwa pèsonèl yo ye. Mwen pa bay ankenn moun responsab de sa mwen menm m ap viv, de sa m ap vécu. M pa bay moun responsab, se te yon chwa pèsonèl li ye. Mwen ap peye pou, mwen aksepte, mwen viv ladan l. Donk, se mon chwa. M konnen gen anpil moun k ap di, oh, m ta renmen nan plas ou pito ke m an Ayiti. Wi. Wi, m konprann ke defwa lavi an Ayiti se yon vrè kalvè. M konnen defwa an Ayiti, lavi an li penib. Li, gen, paske le move kote mwen genyen avèk Ayiti defwa, se le manque de service. Le manque de service nan sans ke defwa, gen de bagay ki primè, gen de bagay ki tè a tè, antanke sèvis, ou pa ka jwenn yo an Ayiti. Donk mwen menm sa déçu m un peu. Egzanp, defwa ou gen kòb sou kat ou, oubyen sou, ya, sou ATM ou jan yo rele an Ayiti an, ou bezwen retire kòb pou al fonksyone, tout kote ou pase, youn ATM yo pa fonksyone. Oubyen ou al labank, lè w rive labank, ou gon liy etènèl pou fè. Se fatigan. E lè w resi fin fè liy etènèl lan, kounye a lè w resi rive devan kesye an, kesye an pa gon sajès, li pa gon politès, li gon atitid, li gon rega, e kòmsi se matlòt li w ye. Sa yo, sa yo dèfwa kòmsi yo atenn entegrite m paske antanke yon moun ki viv ase lontan nan peyi etranje, jan de sèvis sa yo pa jwenn yo, sitou oprè de kliyantèl. Ou wè sa m di w lan? Bon, brèf, se Ayiti, se mantalite nou, se pa mwen ki la pou plase, ki pou chanje yo. Men mwen rete kwè ke, dèfwa m toujou di, de jenerasyon an jenerasyon, bagay yo ap amelyore. De jenerasyon an jenerasyon, m panse ke gen bagay ki ka fèt, ki ka amelyore, ki ka chanje. Petèt menm si m pa la ankò demen, men, tankou nou konn di an, foumi a pote nouvèl, a pote nouvèl pou mwen. E kisa ankò m te remake an Ayiti pandan sejou mwen an? Kisa ankò, kisa ankò, kisa ankò? Bon, gen anpil bagay m remake, so m ap pral, m al prepare pou m fè yon lòt live demen si Dye ve, pou m di l. Men mezanmi, Ayiti se pa lanfè, Ayiti se pa pire kote nan mond lan pou yon moun ale. Wi li enpòtan si w ap mete kò w deyò pou w pridan. Tout moun ka di sa. Pou moun ki kwaze avè m an Ayiti yo ka wè sa. M Ayiti cheri, m pa pran pòz sesi, m pa pran pòz, bon m pa, dayè m pa sesi, m pa sela. Poukisa m ta pran pòz la la, dayè? Si m rive yon kote m wè gen anpil vakabon, se nòmal, ou konprann, pou m met zuzu m deyò, met talan m deyò cheri, pou vakabon an, pou vakabon an gentan wè m kòmsi gen yon bouzen nan zòn nan. Ou konprann, kòmsi m gon jan m ye, kòmsi m ap voye cheve m, ap bay atitid. Men, atitid bouzen, ou konprann, pou ka balanse pi bon vakabon nan zòn nan. Men, apre sa, kòmsi se pa atitid pou ap fè stil sou moun, pou ap bagay. Kote m pran tan pitit? Ooh mezanmi se te yon reyèl plezi map voye nou ale sa fè konbyen tan m gentan live la ah ah ala tan pase vit une heure et demie bon m pral mete m pral met manje nan dife la paske li pral fè yon lè la talè mesye a pral vini Donk lè mesye a vini pou l ka jwenn ti bagay pou l pase nan bouch li, ou konprann? Mezanmi pa di map douko mezanmi, konbyen fwa mwen ay! Map okipe nou cheri, map reponn kesyon sa. Donk mezanmi se te yon reyèl plezi, so na pale ankò yon fwa. Gwo kout chapo pou lapolis mezanmi nou menm kap viv an Ayiti a bay lapolis respè yo bay ti mesye yo respè yo lè nou wè yo nan lari ankadre yo pwoteje yo yo se yo se frè nou yo se frè nou yo se frè nou yo se kouzen nou yo se fanmi se tonton nou se matant nou se sè nou ki nan lari an ki bay vi yo. Paske moun nan gen dwa sòti la, ou pa konn kilè, si l ap antre. Donk, respè pou lapolis. M pa konnen si m te genyen nan loto cheri, m t ap bay lapolis nasyonal yon tèlman bèl kado. Mèsi Martine, mèsi cheri. Like you Ziggy, good to see you here. Good to see you too honey. Antouka priye pou mwen mezanmi pou m genyen nan loto pou m ka fè diferans lan nan peyi m. M gen anpil pwojè, m gen anpil bagay m ta renmen reyalize nan peyi m. Men lajan monte bwa. Moun ki gen lajan, yo pa konn sa pou yo fè avèk li. Y ap gaspiye nan byen materyèl, yo pa ede pwochen yo. Men si m te gen lajan, m t ap ede anpil, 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 anpil pwojè, ede anpil jèn reyalize anpil bagay. Oh nòmal m la lontan wi cheri, m prèske gen 2 zèdtan live wi. M pa ka kenbe Facebook lan pou kont mwen cheri, e pa mwen sèlman. Fò m al bay lòt gran fanm yo Fò m bay gran fanmi an antèn nan. Cheri Carly, nou konn poukisa m pa fè rejim cheri. Mwen menm m son moun, depi ma nesans m son moun ki fèt, fèt e founi. Ban m al kanpe pou ka wè m cheri. Ban m kanpe pou ka wè m cheri. Many, depi m fèt cheri, mwen fèt fèt. Mwen fèt konsa. M son moun ki fèt, kò mwen fèt, fèt e founi. Mwen plen tankou on ze. Ou konprann? Gade. Donk, si m al antre nan zen, m al fè rejim cheri, talè la m kòmanse mèg. Depi w kòmanse mèg cheri, pou Ayisyen, premye bagay, e! Asti a malad. Dezyèm bagay cheri, depi w kòmanse mèg, e! Fanm lan tonbe, afè l pa bon. Depi w kòmanse mèg, e! Humm, fè atansyon wi, pa pale avè l. Ou wè l ap megri, farin nan pa vin nan menm sak. Donk de ce fait cheri, jan kò m ye an, ke m gen gwo vant, ke m gen ti bouda, ke m gen sesi, ke m gen sela cheri, je m'aime. Je m'aime comme je suis. Ah, bagay lan di cheri, renmen tèt ou dabò avan ke ou renmen lòt moun yo. Fè tèt ou plezi dabò avan ou fè tout lòt moun plezi. Donk cheri, si m ap plezi, ap fè tèt mwen plezi, ap fè moun plezi, m fè tout on etènite m t ap fè moun plezi, m ap kache, m ap kache idantite m, m ap kache seksyalite m, m ap kache sesi, m ap kache sela, jis pou m te fè lemonn plezi, pou m te fè pèp plezi, pou m te fè fanmi plezi. Pandansetan, ni pèp, ni fanmi, ni lasosyete, yo tout ap regle afè yo, mwen menm cheri m te toujou ap viv fristre, strese. Non, no way honey. The time is my fucking time. Ou wè sa m di w lan? Donk, se konsa m santi m byen, se konsa m santi m alèz. Lè nesesite pou m fè rejim lan rive, m ap fè l. Poukisa m ka fè yon ti rejim? Paske mwen, m renmen danse, m renmen kòmsi, vi ke m yon ti jan gwo, m kòmanse pèdi kèlke fleksibilite. Nòmal, m oblije pèdi fleksibilite tou. M pa gen 14 an ankò. M ap antre nan laj, m kòmanse granmoun, se yon ti manmi m ye. Ou wè sa m di w lan? So, donk sa vle di si m te konn bay 5 gouyad, kounye a m ap bay 2 edmi. Fò ale avèk le tan cheri. Kò m te gen a 14 an, a 18 an, a 22 an, m pa genyen l la kounye a a 30 an. Kisa w vle m fè? Ou wè sa m di w lan cheri? Mèsi pou konsèy lan, men je le prends à cœur. Se pa malonèt mwen fè w, men je m'aime comme je suis. M santi m byen. E pa gon bagay men mete sou mwen cheri, m pap santi m byen ladan l. Ou wè jan w wè m ye la, mwen met small, met extra small, met medium, met large. Donk kisa m te bezwen? Jan w wè m ye la cheri, m al New York, lè m al achte rad, lè m al achte rad New York, Se nan rayon des enfants m al achte rad. Bon, poukisa pou m ap tiye tèt mwen? Bon, kounye a m ap antre nan rayon des enfants pou m achte rad pou mwen ki bon pou mwen. Kounye a m pral antre nan yon zen rejim ankò cheri. Talè w wè zo figi m pran. Wè mwen. Ou konprann? M di, ah, hum. Asti a tonbe. Menm manje l pa ka manje. Wè kijan l vin mèg? Menm moun k ap di w fè rejim nan cheri demen si Dye ve, menm. Se menm moun sa yo k ap di w, humm, mezanmi jan pitit sa t anfòm, sa k pase l la? Ou konprann? Non, cheri, kite m gen ti grès la sou mwen, kite m gen ti grès la sou mwen, kite m gen ti grès la sou mwen konsa, le jou m tonbe malad, kounya la, Maladi a pran ti grès la trankilman, trankilman. Men lè w pa gen grès sou ou cheri, yon maladi antre sou ou la, l antre sou ou jodi, demen maten cheri ou tounen yon poul kayèt. Ou konprann? Demen si Dye ve cheri ou tounen yon poul kayèt. Donk kite m gen ti grès la. Dayè m ap viv nan yon peyi fredi, cheri, Kanada si w pa gen grès sou ou cheri, lè fredi a frape w cheri, ki pou reziste pou ou, Fredi a ale dirèkteman nan zo w. Ou wè sa m di w? Dayè mwen m se yon moun ki rimatis, m toujou gen doulè, m toujou gen sesi. M pa ka vin fè yon fanm mèg. M pa ta, m pa gen pwoblèm avèk fanm ki vle fè. Ou konprann? M pa gen pwoblèm avèk fanm ki vle, ki deside e ki vle fè tay fin, tay bagay. Men kounye a cheri, lè w rantre nan yon katalòg cheri, ou jwenn tout tay. Mwen m pa konn ki tay mwen ye cheri. Paske kòm je vous dis, mete small, mete medium, mete large. E si w betize cheri, m gen dwa jwenn yon extra large oubyen yon extra medium cheri, depi m ap bezwen mete l cheri, m ap fè je m byen chèch, m ap mete l e l ap byen chita sou mwen. Ou konprann? Donk, non, Kerline, kòm, je parle dans un contexte général. Je parle dans un contexte général, se pa jis pou mwen, kòmsi, pou m fè w malonèt a sa w di m nan, non, men je parle vraiment dans un cadre général paske moun yo toujou gen tandans a di sa. Gon moun menm ki te rele m, li di m, oh Ziggy, oh mwen, ou t ap pi bèl si w t al fè operasyon. M mande ki operasyon sè m? Oh ou t al retire vant ou pou mete bouda. Ah wi? Mwen menm kote w wè m la cheri m se youn nan masisi menm yon piki m pa ka pran. Tout masisi masisi m ap fè gran vole, gran jete, gran bagay yo cheri. M pa ka, depi yon bagay fè m mal cheri, retire l. Depi l fè m mal, retire l. Mande si w wè m manti, mande li. Depi l fè m mal, retire l. M pa nan anyen avè m k ap vin fè m mal, w ap vin di m pran kè, sere dan w lache kò m pa nan zen sa. Li fè mal, retire l. Petèt ou ka remete l ankò, men apre sa depi l fè mal, retire l. Dayè tou pa nan pèdi tan tou cheri kote l fè mal lan pap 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 met kò m deyò. Nan zen an mwen menm. Non cheri. Kounya pou m ta vin kouche, pou m ta bay yon doktè vin ap koupe m, pou ap rache, retire vant, mete sesi. Non! Vant mwen te vini pou kont li cheri, m sonje lè m te gen 18 an, m te ti jèn fi, vant mwen te plat. Si w vle m ka voye yon foto pou ou pou w wè. Oh wi, m ap sèvi avèk li sa pou tach yo. Ou konprann? Donk, chak choz an son tan. Kounye a la cheri, se laj pou m fè ti manmi, yon bèl ti bout manmi, byen anfòm, kout, foule, ou konprann? Avèk bon grès sou mwen. Lè yon vakabon jwenn mwen, cheri, pou jwenn kote pou fout mwen ta ba w! Ou konprann? Si yon vakabon ap manje m e pou 250 goud mwen ap manje m cheri. Fò w jwenn kote pou 250 goud la w ap manje m, mwen menm m touche an retou. Fò m jwenn feeling! Hein? M pa ka tounen yon zoban. Dezole cheri. Exactement Martine, exact. Donk mes amours, c'est un réel plaisir. Donc je dois partir. Paske li pral fè 2 zè, mesye ap sot travay a 4 è edmi. Donk le tan ke kounye a m pral reflechi. Donk le tan ke je vais réfléchir ki sa pou m fè kòm soupe pou mesye an lè sot travay a 4 è. Donk antretan pa bliye ke gen sòs pwa disponib ok nan 514 619 98 09 pou moun ki Montréal konprann sispann fè medam yo pale w mal rele m vin pran ti sòs pwa konprann Bye guys je vous aime Bye baby bye Norma bye bye.